Byenveni sou chanèl pa w la. Nan videyo sa nou pote enfòmasyon pou ou sou kesyon gwo depòtasyon ki menase depi peyi Etazini kont anpil brezilyen ki te eseye ale nan peyi Meksik, sof yo t ale legal oubyen ilegal, ebyen yo te eseye janbe fwontyè a, ebyen peyi Etazini deside depòte majorite brezilyen sa yo ki pa jwenn chans ki antre pou al chèche yon refij nan peyi Etazini. Ebyen, peyi Meksik tou di sa pa ka rete konsa. Apati jou k ap vini la yo, chak Brezilyen ki ta vle antre nan peyi Meksik, li sipoze genyen viza sou paspò l. Paske majorite Brezilyen ki eseye antre, yo pa retounen. Ou menm ki gen ide pou natiralize nan peyi Brezil, pou kapab ale Meksik, Byen petèt ou kapab fin genyen paspò brezilyen an, ou pap kapab. E ou menm k ap mande enfòmasyon sou vòl Azul yo, ke ki kanpe, kilè y ap retounen, kilè y ap rebalanse. Ou menm ki bezwen yon enfòmasyon, ki depòte, ki ta bezwen konnen si m gen so, èske m ap kapab retounen Brezil, Rete sou videyo a. Nou pral pataje tout enfòmasyon sa yo ki pral ede w e sèvi w. N ap kite w avèk yon konsèy ou menm ki poko abòne avèk chanèl la pou kouri fè sa koulya. Chak fwa ou ta vle abandone, sonje poukisa w te kòmanse. N ap pran yon ti pòz, nan yon ti moman, n ap tounen ankò. Madam e mesye, bonjou e bonswa, kòman nou ye? Ou sou chanèl pa w la, chanèl Lòm e Fwa. Nou di w mèsi ou menm ki toujou ap pataje videyo yo, ou menm ki toujou ap pote kolaborasyon w avèk nou, ou menm ki toujou ap sipòte nou. Avan nou antre dirèkteman nan enfòmasyon nou pote pou ou, n ap pwofite remèsye Bondye Granmèt la pou gwosè opòtinite li ban mwen, li ba ou pou nou ansanm nan chak videyo. Nan videyo sa a nou pote enfòmasyon pou ou ki vrèman enpòtan. E enfòmasyon sa a gen moun ki ta fè santi tou li repoze sou do kèk Ayisyen ki deja genyen paspò brezilyen k ap eseye antre Meksik pou al chèche refij nan peyi Etazini. Nan moman n ap pale la, peyi Meksik li menm ki pran gwo desizyon kont nasyonalite brezilyen an. Li fè konnen pou yon sitwayen brezilyen antre nan peyi Meksik, li sipoze gen yon viza. Paske nou konnen se tout kote. Lè peyi ba ou yon aksè pou al lakay li, gen yon kantite de moun ki ale ki pa retounen zanmi m, l ap pran bagay la yon lòt fason, l ap chèche yon jan pou l frennen sitirans sa a. Ebyen peyi Meksik ki pa mete dlo nan bouch li, li fè konnen yon brezilyen pral gen aksè a antre nan peyi Meksik se si l gen yon viza sou paspò l menm jan avèk yon ayisyen akoz majorite brezilyen ki eseye janbe nan peyi Meksik nan fason legal yo pa chèche fason pou yo retounen, kisa yo fè, yo oblije mete tèt pou peyi Etazini. Ebyen peyi Etazini soti yon nòt li fè konnen nan jou kap vini la yo gen plizyè avyon ki deja disponib pou retounen yon kantite de brezilyen ki te eseye antre nan fwontyè Etazini avèk Meksik ilegalman. E se youn nan bagay kap fè gwo tolalito gen moun ki di yo pap bay ayisyen paspò brezilyen Paske peyi Meksik vrèman pale anpil de sa yo ta fè santi se sèlman ayisyen ki gen paspò brezilyen yo kale nan peyi Meksik, se yo menm yo retounen sèlman. Zanmi m se pa sa. Se tout brezilyen ki eseye antre nan peyi Etazini, kèlkesanswa l te pase pa wout raje a, kèlkesanswa li te jwenn yon viza pou l al vizite epi li te tou rete Meksik, ebyen tout moun sa yo ki te eseye antre nan peyi Etazini, yo pral jwenn depòtasyon yo si tout fwa Etazini pa ba yo pèmi pou yo antre nan peyi Etazini. Bagay sa gen gwo konsekans ladan l, bagay sa gen gwo tolalito. Nou deja konnen depi yon peyi pa gen stabilite, tout moun ap chèche fason pou yo kite l. Lè peyi ou antre ladan l lan gen yon volim de moun li deja resevwa e li pa janm jwenn fason pou w retounen, ou achte yon tikè ale retou, men retou a li menm li toujou retounen a vid. Ebyen, y ap toujou mete kontwòl, si sa pa frennen yo menm y ap frennen l pou ou. Peyi Etazini pwal depòte plizyè Brezilyen e peyi Meksik fè konnen fòk yon Brezilyen genyen viza sou paspò l pou l kapab antre nan peyi Meksik. Kèlkeseswa ou te Ayisyen, ou gen dwa genyen paspò brezilyen, ou p ap kapab antre nan peyi Meksik. Sa pa vle di se sèl ou menm ki gen paspò brezilyen. Se nenpòt brezilyen k ap bezwen yon viza pou l antre nan peyi Meksik akoz jan majorite brezilyen deja antre yo pa retounen. E n ap pwofite fè yon ti kout pye sou zafè vòl ki konn fèt nan peyi Ayiti, sitou pou Azur ki deside kanpe vòl yo, gen anpil moun k ap rele anmwe sitou ou konnen nou pa gen yon lin avyon ki fè peyi Ayiti pou antre Brezil. Se sèlman yon vòl frèt pou yon moun jwenn fason pou l antre. Si tout fwa ou ta vle pase pa Repiblik Dominiken menm viza pa osi fasil. Èske se vre p ap gen vòl ki pou fèt nan peyi Ayiti avèk Brezil? Zanmi m mwen toujou di sa, depi lè Azur te premye kanpe vòl li yo, akoz de plizyè konpatriyòt nou yo ki te antre avèk kèk pwodwi otorite yo pa t dakò, ebyen mwen te di nou nou mèt fè tèt nou frèt ap toujou gen yon solisyon. Men, fwa sa a, bagay la make pi grav paske nou gentan konnen sa ki pase yo. Toujou gen ankèt k ap fèt pou genyen vòl ki fèt Ayiti, paske nou konnen Ayisyen yo depòte anpil, nou konnen gen anpil moun k ap jwenn viza e gen anpil moun ki al wè fanmi yo k ap bezwen retounen. Si tout fwa ou se yon moun k ap tann vòl yo, ou kapab toujou pran pasyans. Toujou swiv nou, nenpòt enfòmasyon ki pozitiv n ap vini pou nou di w. Gen moun ki gentan di Sky pral fè l. Gen moun ki gentan di Goul pral fè l. Nou poko gen okenn enfòmasyon konfime. Men depi nou genyen l, n ap vini, n ap vin pataje l avè w pou w kapab rete konfime. E mwen kapab di nou franchman nou poukò ka granmoun menm si nou ap viv deyò konbyen ane nou toujou gen menm mantalite ki te anba a. Toutotan vòl frèt sa yo y ap òganize, yo ta lage yo nan men kominote ayisyen an pou yo fè sa yo vle avè l, zanmi m, se pa voye monte. Vòl sa yo p ap janm rete san yo pa genyen tolalito. Yo p ap janm rete san yo pa genyen pale anpil. Paske nou pa janm kapab met tèt nou ansanm pou nou òganize nou antre nou. Chanèl sa, se chanèl pa m, se chanèl pa w, se chanèl pa nou pou nou kapab pataje enfòmasyon ki enpòtan. Kesyon ki rive jwenn mwen souvan, èske si m depòte, mwen pa gen so sòti, mwen kapab retounen Brezil? Ou menm ki gen enfòmasyon sa, kite l nan yon kòmantè, paske mwen di plizyè moun ale nan anbasad la, ale nan OIM pou yo konnen kisa pou yo fè, pou yo retounen, gen moun ki di m yo ale yo pa jwenn bon repons. Se yon sèl bagay nou kapab fè pou ou, eseye chèche yon otorizasyon depi nan peyi Brezil pou nou wè èske ou kapab vini sitou ou menm ki gen timoun ki fèt nan peyi Brezil. Men si tout fwa ou jwenn fason ou regle sa depi Ayiti ant anbasad Brezil la oubyen OIM l ap pi bon. Men ou menm ki te deja depòte, ki jwenn fason ki antre nan peyi Brezil, si ou gen enfòmasyon sa de bòn sous, Jis kite nan yon kòmantè, lap ede anpil moun e sa ap vrèman enpòtan, Bondye kapab beni ou. Nou espere videyo sa li te pote kichòy pou ou e retire kèk dout pou ou. Ansanm ansanm nou se yonn, ansanm ansanm nou pi fò, ansanm ansanm nou prale pi lwen. Rete konekte trè byento pou yon lòt videyo.